Depi vandredi 5 è di maten, te gen yon anplifikasyon de vyolans ki nan site a depi plis ke 2 zan depi lanmò Ti Ougan. Gè pa janm kanpe. Bon, se malere lè gran piblik la panse ke Site Solèy gen kalm. Site Solèy pa janm gen kalm. Y ap tiye moun chak jou nan Site Solèy. Men yè vandredi a, bagay la te konplike paske mesye ki nan pyès 6 yo, ki alye G9, yo te monte ale nan Bwa Nèf pou yo t al deloje mesye G-Pèp yo, mesye Bouklin yo. Anpil katouch, anpil tire san kanpe. Depi vandredi y ap tire, yo tire yè samdi a, jodi a se te bagay tèt chaje nèt. E depi jou sa yo tou se moun k ap mouri. Ou genyen yon efektif sou kantite moun ki ta mouri oubyen kantite moun ki ta blese pa bal nan site a? L ap toujou difisil pou m gen efektif la. E moun ki blese yo plizyè dizèn. Moun ki mouri yo nan yon gwo 30 pral 40. Paske pou yon sèl bò sèlman, sèlman bò mesye G9 yo, mwen genyen enfòmasyon genyen prè de 18 sòlda ki mouri, san konte sa k blese. Nan lòt bò a, bò kot G-Pèp la, m pa gen enfòmasyon. Sou rezo sosyo yo, il est bruit ke te gen mesye Vilaj yo ki t ap vin bay ranfò, gen 16 ladan yo ki ta pase tou. Ou konprann? Sa vle di anpil, anpil moun mouri. Anwo a tou gen 5 moun, m rele yo spektatè, paske moun nan Site Solèy yo gon pwoblèm tou, gen plizyè ladan yo, depi w wè gen tire, se kòmsi se yon match foutbòl, gen moun dèyè de kan k ap gade, k ap bat bravo, k ap bay. Yo mouri tou. E m ap di w sa sensèman, Site Solèy moun yo gen anpil pwoblèm. Gen 3 gwo tonton fleyo nan site a. Gen nèg a zam sa yo ki se yon fleyo, premye fleyo a. Epi gen labou, fatra nan tout kanal yo. Depi lapli fèt, chuit Petyonvil anba a inonde. Sa se dezyèm fleyo a. Epi an twazyèmman, moun yo ap mouri grangou. M pa ka pale de Leta, m pa ka mande okenn enstans entènasyonal, paske tout moun sa yo se aktè yo ye, tout moun sa yo konplote pou moun Site Solèy mouri tankou mouch nan peyi a. Èske sa k ap pase nan site a la, ostilite sa yo, èske y ap pase jiska dimanch aprèmidi a la? Jis kounye a la, gen de fwa l fon ti bese, gen de fwa l fon ti moute, men jodi a, m sot gen enfòmasyon la, anvan m pale avèk ou la, m pran enfòmasyon, yo di m bagay la te rèd rèd jodi a jiskaprezan, manman pitit mare vant, mare senti, se pwoblèm tèt chaje k ap pase la. Bon, se zòn metwopolitèn nan ki anraje konsa, kòm se li k peyi a tou pou anpil moun, enben, se yon peyi ki abandone, se yon peyi ki pa gen dirijan, ki pa gen okenn moun. Gen moun la pou yo touche, men pa gen moun ki la pou bay okenn sèvis, sa ki pi piti a. E m ap raple w sa, Site Solèy pa gen polisye depi plis ke 1 an. Ou ka wè yon polisye pase nan site a, men pa gen polisye nan Site Solèy. Se vre, Site Solèy pa t janm gen lapè, men sa gen kèk jou nou pa t tande bri bal. Men kisa ki alabaz gè sa ki vin deklare la? Gè a la depi lè Ti Ougan mouri. Gen de fwa li fon ti kanpe, gen de fwa li fon ti avanse. Lè Ti Ougan te mouri, potko gen G9. Lè G9 vin pran pye, mesye anba yo, yo vin fon je pèp yo menm. Gen alye Vilaj de Dye, gen alye 400 Mawozo nan Kwadèboukè. Sa vle di, peyi a gen 2 pòl de vyolans. 2 pòl sa yo se G9 e je pèp. Se sa l ye, lè w an afè avèk youn, ou an afè avèk lòt la. Jan yo di l la, ou manyen youn, ou manyen tout. Se konsa l ye. M gen yon mo m ap plase ki fè swit avèk nòt ke m sòti sou paj Facebook mwen, kote m mande popilasyon Site Solèy la padon, an patikilye lè votan de katèl Diferans la, m mande yo padon paske gen anpil nan moun sa yo ki te vote akoz de mwen. Mwen mande yo padon paske sa nou te di a, sa nou te pwomèt la, sa mwen menm mwen te di ki ta pral fèt la, se pa sa k fèt. Paske katèl sa te dwe sèvi kòm yon boujon lespwa ki ta pral boujonnen nan Site Solèy e apati de Site Solèy ta pral pran tout rès peyi a. Se apati de filozofi le salut oubyen le développement d'Haïti partira de Cité Soleil e nou te vini avèk le salut par la différence. Ebyen, nou pa sove, Site Solèy pa sove, fanmi yo anndan site a pa sove reyèlman e yo toujou nan sitiyasyon ki pi grav ke jan l te ye avan. Kòm tout moun pa li e tout moun pa gen aksè a entènèt, m te vle itilize yon kanal tankou Radyo Kiskeya ki anpil moun Site Solèy tande, e pou yo tande vwa m menm ki di mwen mande yo padon. E mwen mande yo padon e mwen pa kanpe, m ap kontinye travay, menm si nan lòt domèn, m ap kontinye travay, men avèk menm objektif la pou chanje sitiyasyon lavi yo, nan fè jèn yo aprann metye, nan fè jèn yo antre nan inivèsite, nan ankouraje granmoun yo tou aprann metye. Paske menm si yon moun rete 3 zan pou l viv, li kab aprann yon metye, e nan 6 mwa, nan 1 an, epi rès 2 zan an, l ap viv mye ke avan. Patikilye Jèn Amòj yo, m mande yo padon egalman, paske pou pwojè politik diferans lan, m te kraze MPE, m kraze Amòj. Se lè yo pouse do m met deyò nan meri a, sa fè katran de sla. Jodi a fè egzakteman katran depi yo te fè sa. Yo te fè sa le 5 jiyè 2018. Mwen retounen avèk MPE, men Amòj, m pa gen posiblite pou m te retounen avèk li. Mwen fè Solèy Devan, e apati de Solèy Devan, jèn yo ap aprann yon metye. M wè gen anpil jèn Amòj ki vin nan Solèy Devan. Mwen ankouraje yo kontinye vini pou yo aprann yon metye. E tout moun Site Solèy an jeneral, sa k pa tande, fè lòt yo konnen sa, mwen mande nou tout padon. Paske nou te pwomèt diferans, men rèv diferans la tounen yon kochma, e se vrèman domaj Ayiti an jeneral pa benefisye de pwojè sa. Te twonpe m de bòn fwa, men sa ariv dèfwa. Sitou an politik, men n ap batay pou nou korije sa. Yon ènyèm kri pou m di kominote nasyonal, tout moun ki nan 10 depatman peyi a, kominote entènasyonal, etranje ki anndan peyi a, anndan Core Group, BINUH, ki selon mwen menm pati nan sa k ap pase la a, tout Ayisyen ki nan dyaspora etranje ki renmen Ayiti. Site Solèy nan dènye souf li. Site Solèy nan dènye souf li. Depi vandredi 8 jiyè, mesye ki nan je 9 ki andedan rapatriye Pyè 6, zòn Laplèn, yo monte vin nan pwojè Dwouya nan Bwa 9 pou yo vin atake mesye ki nan je pèp. Kòm nou tout konnen l, vyolans Ayiti a, li atikile otou de 2 pòl, youn se je 9, youn se je pèp. E tout rès yo, yo aliye andedan youn nan 2 pòl sa yo. Ke gè k ap fèt nan Wo Bèlè, Ba Bèlè, se yo menm. Ke gè k ap fèt nan Kwadèmisyon, Kwadèboukè, se yo menm. Ke gè k ap fèt nan Matisan avèk Fontamara, se yo menm. E gè k ap fèt anndan Site Solèy depi 1 an edmi, se yo menm. Gè sa ki fè vandredi, ki fè samdi, ki fè dimanch, ki leve maten la a, ki rive nan pwen ki pi grav li, kote ke mesye je 9 yo deja pran posesyon kay Kim nan ki te nan men mesye je pèp yo, y ap frape pou yo pran komisarya ki anfas la. E selon enfòmasyon ki ta rive jwenn mwen, gen 2 traktè, traktè leta ki nan men mesye sa yo pou yo rantre anba a e pou yo al chèche sòlda Gabriel yo eksetera, epi Gabriel an jeneral, pou yo tou pran tout espas sa yo. E sa a, yo gen enterè yo, yo gen sa y ap chèche, yo gen sa y ap regle nan sa a. Jodi a, m ta renmen atire atansyon tout moun pou m di, moun de byen pa dwe apiye okenn kan nan kan sa yo. On moun de byen jodi a, on moun ki se moun, li pa dwe ni je pèp, ni je nèf. Ou pa gen dwa bay okenn anyen, ou pa gen dwa bay anyen kòm apui avèk gwoup sa yo. Se poutèt rezon sa a, m ap di devan kantite moun ki mouri, jodi a n pa ka konte ankò. Li plis ke yon senkantèn moun ki mouri nan Site Solèy. Paske sèlman nan Belekou gen 40 moun ki blese pou pi piti, e tout moun yo ranje kò yo pou yo pa bay enfòmasyon sou lanmò yo. Ou ka jwenn yon 4, 5 grenn lanmò k tonbe nan men otorite sanitè yo, se paske yo pa t mouri nan moman oubyen yo pa t konn si yo te mouri nan moman yo t ap pran yo a. Men se tout kadav antere. San antèman e san lanmòg, tout kadav antere antre nan tè anndan Site Solèy. Sa se yon bagay terib li ye. Jodi a nou ka pale de santèn de mò, de santèn de blese e plizyè dizèn de mò nan sitiyasyon sa nou ye la. Ebyen, m ap mande l klèman avèk otorite kominal yo, la komisyon ki te nome an jiyè 2020 an, ki gen nan tèt li Jean Hislain Frédéric ki asiste de Jorel Janeus e de Sherley Joseph, pou yo mande Leta santral si l pa vle vin fè wout Avni Solèy la pratikab pou moun sot anlè epi desann anba, pou moun ka travèse sou boulva ameriken an, soti Lasalin rive sou pon Divivier a, pou moun yo gen yon alemye nan kesyon anviwònman, pou yon kesyon de manje pou yo manje, pou yo bay yon delè pou yo remèt demisyon. Fè sa e listwa ap ban nou on pwen sou 10 apre tout dezòd grabji ki fèt pandan 6 an an. Fè sa e se sa m mande nou kounye a, pa gen okenn wout pa bwa ankò, se sa pou nou fè. Si nou pa fè sa, nou kosyone lanmò moun Site Solèy yo. Si nou pa fè sa, nou kosyone lanmò moun Site Solèy yo.